pran nou poste, gen moun nou jwenn, tankou nou pa tchwe moun yo, akoz nou kite moun yo ale. Men gen moun mesye, ki pè nou, kon m di ki pè nou an, gen moun ki te ka chwazi chita pale ansanm avè nou, men moun nan. Yo, Kenzo, bon m mande w yon kesyon menn. M wè w ap pale, w ap di anpil koze, men, bon m mande w yon kesyon patnè. Ok, wè baz Ti Mepri an, kisa l ye? Di m kiyès nèg sa yo ye? Èske nèg sa yo legal? Èske nèg sa yo se leta? Kisa yo ye? Bon m di w yon grenn bagay. Tankou mwen menm, bon, m pral di w yon grenn bagay. Pou mwen menm, m pa wè yon baz Ayiti k legal. Yo, bon m di w bagay, bon m di w bagay de nèg Ti Mepri yo, menn. Nèg sa yo gen barikad. Nèg sa yo ap pran lajan nan men pèp la. E pa pou pèp la yo ap goumen. Kenken, ou pa konprann sa misye fè a, menn. Kenken, wè, Gran Grif gen plis pwa, li retire tèt li nan vye pozisyon nèg sa yo, menn. Nèg sa yo, se ti visye, ti vòlè, menn. Yo p ap pran swen, yo p ap pran swen jeneral la, menn. Kenken konn goumen, kenken konn batay, patnè. Yeah, tankou mwen menm m pa pale de depa Kenken non, paske m toujou panse tout moun. Because, ok, men, ok, men, pou kounye la, pèp la panse misye anfas li, tandiske misye renmen Latibonit anpil. M konnen misye, m konnen misye renmen Latibonit. Gad kijan n ap trayi jèn nan, menn. N ap trayi ti jèn nan. Wè Jeneral Odma, Jeneral Odma pa t anfas pèp. Ou konn sa? Jeneral Odma mouri, se poutèt lach Ti Mepri k ap travay avè lapolis wi, menn. Misye se yon vòlè ki te kraze bank, kouri Etazini wi, patnè. W ap pale de Ti Mepri? Wi. Oh, Ti Mepri son nèg ki pase ta. On vòlè, on vòlè m konnen wi. Bon, depi a jeneral ak banm lòt la fò k ap ekri la ou menm. On vòlè m konnen wi men kaw kaw. Ou tande m mwen m pa nan. Ogou. Yo, bay seye m ap di w. Bon m di w, ou konn kote? Wè Ti Mepri, Florida, Etazini. Lekwef, vòlè a te rete. Apre sa l kite, li wè baz Odma yo ap byen frape anba a, kounye a l al detwi nèg yo, l al fè nèg yo tounen pou vòlè, tandiske se liberasyon pèp la, pèp Latibonit lan yo t ap chache. Nèg yo pa vòlè jan w panse a menn. Yeah, Kenken. Non. Yeah. Ok, jounen jodi a, ok, ou kite koalisyon an, ok, ou jete kò w lòt kote. Ok, jounen jodi a menm, ki plan batay ke w gen jodi a? Ki plan batay ou menm? Li pa ka di w plan batay la. Yo, Kenken, ou pa ka di nèg la plan batay la, menn. Tande, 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 Ogou, Ogou, m pa pale, m pa pale plan prive m, tande Ogou. Ok, bon m di w yon bagay. Plan batay, plan batay Kenken se viv ansanm. Ou pa ka mande nèg la plan batay li, menn. Sa se pa ou kolòn. Non, al mande Barbecue, menn. Sa e kesyon pou Barbecue, patnè. Non, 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 non. M pa poze w kesyon, non. M bon just poze kesyon. Ok, mande, ok, mande chèf Dèdè. Poutèt, ou konnen Kenken pa chèf la nan Savyen. Non, non, m panse li pa gon. Se chèf la mò pou mande. Li la, li ka reponn baz. Li ka reponn. M pa poze w kesyon, non, Ogou. M just pale ak Kenken. Viv ansanm li ye, frè m. Viv ansanm li ye. Viv ansanm li ye. Nou bezwen pou tout moun viv byen nan depatman an. Nèg ki kanpe anfas yo, e pou yo ekate yo menn, pou yo kite malere yo tounen lakay yo, e pou tout bagay fonksyone, frè. Ou wè tankou Yankou wè, ban m di w, ou wè tankou Yankou wè ki gen barikad la, frè. Kite wè nèg yo poze yo la, frè. Aprè, nou menm ankò k ap debare tout bagay nèt pou tout moun vin viv lakay yo alèz. M dakò, m dakò. Sa vle di, èske anba kote nou ye a, se tankou moun yo fè aktivite a yo byen kòrèk, bay sa yo? Kibò, kote nou ye a la? Kote nou ye a, nou nan kote alòyèt moun? Ah, ok, ok, ok. Ok. Ah, monchè. M anvi konn, ok, men sa. Ey, si e pa pou Kenken, ti patnè Pòtoprens lan antre Latibonit deja wi. Ki non chèf sa a ankò? Jeneral ki gen gwo kay lotbò a. Bon, nèg gwo lwa yo? Wi, wi, nèg gwo lwa yo. Se pa pou kenkenn patnè. Nèg sa yo antre Latibonit lan deja wi patnè. Kounye la, misye pa nan kan mechan yo. Petèt yo ka antre? Bon, mwen menm si, paske batay sa gen konbyen tan l ap fèt, ou kwè 4 an oubyen konbyen tan? M tande yon li gwoup nèg met ansanm pou yo fè yon sèl kò nèg, yo pa ka kale. Bon, mwen menm, m santi lapè ap pi bon. Paske si nou tout met ansanm pou nou, nou gen lapolis ansanm avè nou, tout met ansanm pou nou kraze yon sèl kan, nou pa ka kraze l. Chache yon lapè. E baz, bon m di w, baz, bon m di w, Sanzata, wè, avè nèg koalisyon sa yo menn, lapè a p ap ka twò byen poutèt nèg sa yo se pou sistèm nan y ap travay, se tchoul yo ye, se pou lapolis yo ap travay. Depi jeneral Odma, nèg yo mande lapè. Yeah, paske sou Odma te gon lapè te fèt, but se apre sou bagay kanal la ankò. Ti Mepri kraze lapè a. Bon. Lè, anben, lè, li ben, bon, se, de bon m di w, si w pa ka, ou santi w pa ka batay, ou pa ka batay avèk yon nèg. Nèg la prèske mouri wi men. Nèg la prèske mouri, misye pa manje non men. Ou pa wè kijan, gad lestomak chèf Kenken men. Wi. Ti Mepri e zo, Ti Mepri e zo l ye, atè. Monchè, peyi a, gen moun ki bezwen al lakay yo, bon, menm si se moun yo ta peye, pito moun yo ka pase ke se kout bal k ap touye yo. Pito moun yo pase, yo peye al lakay yo, yo pase trankil, ke lè w pa panse yon gwoup nan kache li tire sou lòt la konn ap moun k ap pase yo pa menm konnen yo mouri, but lè sa ou pral di se kans sa k touye l, pa kans sa k touye l, paske nan afwontman ap toujou gen moun ki pran bal mawon. Yeah, sa se klè, sa se klè. Se a sa w di a i fèt nan nenpòt nan tout peyi. Wè, gade kijan nou gen anpil ti vòlè anba ki pou Mepri. Yo pran Mepri tankou yon bondye wi menn. Sa Mepri ye menn? E pa yon chèf gang Mepri ye menn. Depi gen afwontman men. Yo, chèf lamò, chèf lamò, retire Mepri sou tè a pou mwen wi silvouplè menn. M pa renmen misye menn. Pa bezwen pè frè m. Poutèt se lakay mwen misye ye, se lakay mwen misye ye, m pa ta vle w fache pou vin kraze lakay mwen menn. M poze w bagay, e si pandan w chita la, lè w gade Mepri ba w kòl, Mepri di w li ta vle lapè pou n chita ansanm, èske n ap asepte lapè?